Si se te foto devan l ki te pran lari, se ou menm ki t ap premye moun ki fè videyo avè l. Ou t ap premye moun ki gentan fè videyo avè l, ki t ap pale de li menm. Men se pa foto devan l, sa pa di w anyen. Donk, an nou aprann ankouraje sa ki bon nan kominote a. An nou aprann valorize sa ki bon pou n ankouraje jèn yo, sa ki dèyè k ap vin yo pou yo kapab kenbe nou kòm egzanp. Donk, se vre fò n denonse sa ki pa bon yo, se vre fò n denonse yo, men nou pa dwe ap plis valorize sa ki pa bon sou sa ki bon. Gen jèn k ap fè de bagay ki bon. Chèf Lin, anpil respè pou ou, aplodisman pou ou, big up pou ou. Nou apresye enèji ke w genyen an, nou apresye foug ke w genyen an, volonte ke w mete an plas pou kapab ofri kominote a yon bagay ki bon. Sa moutre ankò yon fwa ke nou kapab, jenès la kapab. An nou akouraje yo, an nou menm jan lè n ap mache pibliye foto devan tout moun ke nou jwenn yo, an nou pwomote jèn k ap fè efò yo, an nou priyorize efò jèn yo pou n ka ankouraje sa k dèyè yo fè plis efò. Se sa yo pou n valorize, se sa yo an n moutre ke nou kapab, nou kapab. Anpil respè pou ou, anpil respè pou ou ankò chèf nou, anpil love pou tout moun k ap fè sa ki bon nan kominote a.